Mezanmi, mezanmi, menm jan n sot gade l nan premye videyo an, e nou retounen ankò e pou n ba ou plis enfòmasyon sou travay Ayisyen yo ap fè jou ki premye janvye an nan lakou Bèl Orizon. E yon travay ekstraòdinè kote ke Ayisyen yo desann lavil lan, mezanmi, e nan centre ville lan, yo vin bay avèk moun ki vilnerab yo yon seri de bagay kapab itil yo, tankou manje, yo pote pou yo, yo pote ji, yo pote rad pou yo, yo pote yon seri de vètman pou yo ki kapab itil yo. E yo menm vini avèk bòs ki konn koupe cheve, ki kapab fè cheve yo nòmalman. Mezanmi, se a felisite, se youn nan bèl travay Ayisyen yo ap fè nan lakou Bèl Orizon, mezanmi. Ann gade ansanm. Estava tentando pegar, foi um sapato que ele me dá, não me deu. Eu estava tentando. Men nou fini, wi. Vit koupe, m ap mete yo nan sachè. Se jan m sot di nou an, se jan n ap gade l lan. Ayisyen ap fè yon travay ekstraòdinè nan lakou Bèl Orizon. Yon bèl travay. Mezanmi, yo vin avèk bwòs ki kapab koupe cheve. An nou al gade bwòs k ap koupe cheve moun yo. An nou al gade. La pwochèn fwa ke n ap gen pou nou fè sa ankò. Jan nou wè la, sa se bwòs k ap koupe cheve. Bèl travay, bèl travay. Ann kontinye gade l. Agora temos que fazer um reforço só de morador de rua, cada um a sua casa aqui. Na coisa do telão. Mas tem duas aí, tem uma nessa rua aqui, se quiser. Tem uma aqui, ó, Paraná. Seu melhor amigo meu. Aqui tem duas, né? O que que você quer? Mas pode ir lá, pode ir lá. Mezanmi, e se jan nou gade l lan, se jan nou wè l lan, se youn nan travay ayisyen e nan Bèl Orizon, yo menm y ap fè, ki vrèman, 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 vrèman bèl, se vrèman a felisite. Alò, toujou rete branche pou kapab toujou wè bèl aktivite, bèl travay nou menm ayisyen n ap fè nan lakou Bèl Orizon.